Steph Kendy Family Salut, bonsoir, bonjour, sa depan de lè nou ap gade videyo a. Avèk nou Stephanie pou yon nouvo videyo sou chanèl la. E konnen ke avan tou, m ap remèsye chak grenn moun ki abòne, chak nouvo abòne ke nou genyen yo, chak moun ki kòmante nan videyo, anba videyo pou nou, chak moun ki like, e sitou, sitou moun sa yo ki pataje pou nou, swa sou Facebook, sou WhatsApp, kèlkelanswa kote ou pataje l la. Nou di w mèsi anpil, sa vrèman ankouraje nou, sa vrèman ba nou vrèman angouman pou nou travay pou ou. E n ap remèsye w, n ap remèsye ou. Kote ke jodi a la, se mwen menm Stéphanie ki vini avèk yon nouvo videyo pou ou. E kote ke, e ou wè m fèmen pòt mwen la, m fèmen pòt la paske se mesye a, se Mackendy m pral prank. M pral prank li la. M prepare yon bon ti prank pou li la, moun yo. M kwè videyo sa pral gen chalè ladan l. Rete la konekte pou nou kapab swiv videyo a. E kisa li ye, kisa m pral pote nan videyo a, moun yo. Avan tou, m ap mande nou, moun sa yo ki poko abòne, ki toujou ap gade videyo ki poko abòne, n ap mande w tanpri, fè sa pou nou, abòne e klike sou ti pous anlè a pou nou, kite yon kòmantè, pataje pou nou, tout sa yo ap ba nou plis angouman e ankourajman pou nou kapab travay. Dakò moun yo? Kisa mwen pral pote pou nou la moun yo? Mwen pral prank Mackendy, kote ke m fèmen pòt mwen la jis pou l ka pa tande mwen, li deyò a, li. M kwè li swa nan kizin nan oubyen m pa konnen si se deyò nèt li ye men li deyò a m oblije fèmen pòt la pou l pa tande entwodiksyon ke m ap fè a. Kote ke moun yo, mwen pral prank li kote m ap pran yon mayo l, li te sòti yè. Epi m ap tou pwofite kote ke l te sòti yè la pou prank li. Epi m ap pran yon mayo ke l te mete l te sòti yè la. M ap pran mayo sa a, epi m ap mete yon ti fa nan mayo a. Epi m ap pran pòz kote ke m pral pran rad pou m al lave epi mwen jwenn fa nan mayo a epi tou mwen pral pete diskisyon avè l pou m di l kote l jwenn fa sa a. M konnen l pral etone paske se mwen menm ki ap mete fa nan mayo a. Ou konprann? M pral pran mayo a nan rad ke m gen pou m al lave yo. M ap pran mayo a m mete fa ladan l. Men fa a, m ap mete fa a ladan l. Epi, pou m kapab di se li menm ki vin avèk mayo a, avèk tout fa a pou di m kote l soti. Ok moun yo, rete la pou nou kapab jwenn rès videyo a, pou nou konnen kisa ki pral pase. Dakò moun yo? Wi moun yo, mwen pral pran mayo a. Avan tou. Ok. Pran mayo a moun yo. Mwen pran mayo sa. M chwazi pran mayo sa. Nan, sa se mayo sa ki li te sòti yè. Mwen pran mayo sa moun yo. Epi tou kisa m ap fè? Pou m ka fè bouch la parèt byen. Nan mayo a pou bouch la parèt byen. M ap pase yon ti fa nan bouch mwen. M ap pase l twòp. Epi kounya, epi kounya moun yo, nou pral mete fa nan mayo a. Kounya, wè. Wè. sa nan mayo a. Kounye a la, mwen pral pran pòz mwen pral pran rad li pou m al lave. Epi m ap di l, mwen wè fa nan mayo l, di m ki kote fa sa soti. Rete la moun yo pou n wè kisa k pral pase. M pral rele l pou m di l kot fa sa soti. Kendy? Wi. Wi. Vin pale w non, silvouplè. Sa sa ye la? Pa di m kote bagay sa soti, silvouplè. Sa ye? M pa wè. Non, m pa konprann sa sa ye non. Sa sanble yon bagay ki detenn. Yon bagay ki detenn? Sa son yon fa li ye wi, yon fa, yon fa. Yon fa Steph, kote wi, sa son bay fa sa w ap pale a. Sa son fa wi li ye, yon fa. Bon monchè, bay fa menm. Oh. Monchè, bon, yè m sòti. Wi, ebyen yè w sòti ak mayo sa. Jounen an, e espò m t al fè, monchè. Bon, w konnen espò m t al fè a mayo a. Ou konprann? Wi, ebyen espò w t al fè, lè w fin fè espò a. Men nan akademi an, yon moun bo m ladann, Steph. A monchè. Non, ou gen dwa sot nan akademi an, ou pase yon lòt kote. Ou jwenn ti fa sa a. Ou pral di m kote w te ye, kisa w t ap fè ki fè fa sa a nan mayo w la. Epi nan kou w ankò a. Sa a, m pa konn bagay sa. Ou konprann? Ou pa konn bagay sa, Kendy? M pa konn bagay sa. Ou petèt pran mayo a, swa lave l oubyen si w. Pou m lave l? Non, li p ap lave. Li p ap lave toutotan m pa konn kote fa sa soti. Non men sa m pral di w. W ap di m kote w te ye, di m kote w soti ki fè l gen fa ladan l nan. E sa m bezwen konnen wi. Non monchè, sa ou petèt pran mayo a pou voye l yon kote Steph, m pa konn bagay sa, ou konprann? Pou m voye l yon kote? Non. Kote m pral voye l la la? Oh, fa menm. Bon men li, w ap di m fa menm, fa menm. De jou pa ba ou son fa sa ye. De jou pa ba ou son fa li ye. Bon m soti m al fè inèdtan akademi, m tounen byen rapid, ou wè m tounen la byen rapid, epi kounye a la ou antre avè m. Non, epi ou te ka di w al fè akademi. Men gade se e pa akademi ou t al fè. Gade se pa kèk bagay ki detenn nan. Pa gen anyen ki detenn nan. Dayè pa gen bagay, pa gen bagay wouj la, pa gen anyen ki detenn nan, pa gen anyen. Pa gen anyen ki detenn la. Bagay sa, se yon mayo woz li ye, epi mayo woz la p ap detenn la, epi sa se wouj, sa e woz. Wi, men yo sanble, wi, men mayo woz la. Non, sa se mayo woz, sa e woz, sa e wouj. Non, men li, Epi tou mayo sa pa detenn. Men li parèt nan gri a. Li parèt nan gri a. Pa vin chache eskiz, bagay la kote l soti a. Di m Sa a, m pa konnen. Sa a, m pa konnen. Bon, ou konnen m pa nan lòt moun deyò, men ou konprann. M pa ki ni tou, m pa t ap janm aksepte yon moun fè bagay sa a. Kòman w fè konnen lè l fè l la? Si w ap fè lanmou a moun nan, ou ka al avè l. Lè li gen dwa met fa pa eksprè. Monchè Stéphanie, ou rive twò lwen menn. Non, non, ou rive twò lwen. Ou rive twò lwen menn. Non, non. Ou pa konn lè moun nan. Non, Steph, ou te mèt bay sa vag, ou te jete mayo a, ou konprann? Li p ap jete, toutotan m pa konn kote l soti. Jete l, non, m ap bay sa. Fò m konn kote l soti. Non. Fò m konnen ki kote ou te ale, kote ou te pase, ki fè ti fa wouj sa byen tache nan mayo, nan kou mayo konsa. Kote m te pase ou di? Wi. M t al nan akademi. E pa nan akademi ou t ale? Aprè sa, m tounen vin la. Ou di m pase achte bagay nan makèt la pou ou. Konbyen tan m fè deyò? Epi ou te ka di w al nan akademi epi pa nan akademi w ale wi. Men ok, ok. Kòm e pa nan akademi m t ale, m pa t chache sou telefòn nan. Kote? Lè m te make dat pou m t al antrene a, w ap wè lè a, w ap wè tout bagay men. Ebyen, sa w di la, ou make lè a, sa pa enpòtan non. Ou la make lè a epi tou ou pa ale wi. W ap gade a ki lè m te tounen la tou. Ou konn a ki lè m te tounen la? Ebyen, ou gen dwa byen planifye lè a, ou konnen w tèl lè w ale, tèl lè w ap tounen ou vini. Tèl lè w ale, tèl lè w ap tounen. M granmoun, m di w m pa konn sa. M granmoun fini. Granmoun pa konn nan bay manti Steph. Bon m pa ka nan bay manti. Dat m avè w, nou pral gen tout tan sa kounye a, e kounye a m ta byen ba w manti. Si se te yon bagay serye, ou konnen m t ap di w wi. Ou t ap di m wi. Ou t ap gen kran pou w ta kanpe pou w di m wi. M t ap di w wi, cheri. Ou konprann? Sitou la, m avèk on, ou konprann? Ah, monchè. Non, non, se pa gen sa. Non, mwen, m ale menm. M al bagay sa. Ou ale? Bon, kòman w ale a? Wi, m ale. Bon, m pa konnen finalman sa m pral fè. Ou konprann? Bon, sa m pral di w menm? M pa gen anyen pou m ka di nan bagay, m pa ka bay manti menm. Ou mèt vini. Kote w vin non? Konsa la menm, ou soti pou antrave. Vini, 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 m poko fin pale avè w, vini. Non, men w ap antrave m konsa la monchè. Bon kote w jwenn bagay sa la w ap antrave m nan menm. Vini non! Oh, mezanmi, antrave pa mal nan peyi a menm. Gade la. Gade non, ou prank wi. Oh. Pa plase kamera w anlè epi tou wap vin fè la tèt mwen tou ap fè m mal epi tou ou mete fò w nan bagay la kounya la menm menm wap vin. Oh mon Dieu, ou mete fò. E mwen k met fò la. Ou mete fò w kounya la ou menm vin bay manti ankò. Kounya, nou wè nou sa estomake, sa Sa moun di moun moutre m e pa vre. Monchè oh mezanmi m ta pito pran mayo a m jete l depi mayo a te jete tout bagay tap fini e fa w te wè oh E fa w te wè wi pou m ta rezoud pwoblèm nan pi byen oh wi oh mezanmi. Baby vin konkli videyo a non. Ou plase kamera ou anlè bagay sa. Sa nou di moun yo. Nou wè kijan m prank mesye a m di pou l di m kot sa soti. Mezanmi, mezanmi m pa nan tifi deyò non. E nan tifi anndan m ye sèlman. Men nan tifi anndan m ye sèlman. Ebyen ok fanatik yo. Ok, se ton plezi, ou konprann? Madanm nan pran rad li la. Li pran rad pou l al lave, ou konprann? M pa t la e m te sòti. Ou sòti yè? Epi lè m parèt la, m gon tèt fè mal m sou kabann nan, li rele mwen, kounya la menm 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 m ap dòmi, li rele mwen, kounya menm menm pou l vin fè m fache nan eta sa. Gen fè tansyon m monte m la wi. Bon, e w ap frape mayo a. Wi. Oh. Woy. Enben ok moun yo. Pa bliye non moun yo. Ankouraje nou tande. Like, kòmante, pataje, abòne ou menm ki fèk monte ki fèk wè vizaj sa abòne sa vrèman ap ankouraje nou kontinye dakò moun yo se te Steph epi Kendy Family. Nou di byenvni avèk tout moun ki fèk antre sou kanal la ok epi moun ki ap asiste yo ki poko vini yo fanmi ap tann nou pral ouvri ok dakò.